Bonswa tout moun, nou trè kontan pou nou avèk ou jodi a la e nou pral prezante ou yon ribrik, yon ribrik ki pral vrèman enterese w piske nou pral pale de kòman sa te ye pandan wikenn nan notamman nan Orlando, medam mesye. Ribrik sa a li pote non kòman sa te ye. Tou dabò, nou pral pale w de gwo kokennchenn aktivite ki te genyen nan Orlando. Nou vle pale donk de Disip epi Bedjine Kadilak sou inisyativ La Belle Restaurant. Nou pral pale w tou de Zenglen ki te jwe nan yon gwo kokennchenn gala sou inisyativ Evens Montréal. Se ansanm de sa nou pral pale nan ribrik sa ki se kòman sa te ye. Non pa m se Fadon Watson, nou gen avèk nou Roody. Kòman nèg ye? Bonswa Watson, e nap salye tout moun e ki pral gade e show a, e kòman sa te ye. Pa bliye tou e kòman sa te ye se show paw la, se show ke m kapab di ki pral pote anpil chalè, anpil e aktivite ke ou ta renmen konnen de sa kap pase nan lakou Orlando. Tou dabò nou pral ale Roody avèk La Belle Restaurant nou konnen ki te prezante Bedjine Kadilak epi Disip nan lakou Orlando. E se te yon trè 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 bèl aktivite men fòk nou di w ke e mwen menm pèsonèlman m te rive an di 10 è, 10 è edmi nan aktivite a. Epi m ta pral vin remake genyen anpil ti plenyen anndan. Lè n di plenyen se parapò avèk e prestasyon, pèfòmans yo k pa t fèt a lè. Piske gen anpil moun ki te deplase byen bonè k vin enjoy yo. E tout minui, minui konbyen, pou n pa di inè di maten, pa t gen pyès prestasyon ki te ko fèt, piske Bedjine ak Kadilak ki te gen pou jwe avan, e menm nan, menm yo pa t la ditou, yo pa t la ditou, sa ki te lage anpil plenyen bò kote fanatik yo ki te vin enjoy yo, Roody. Wi, se vre, paske mwen menm, e jan di an, nou te rive nan yon lè kote ke nou menm pou nou pa t pèdi anyen. E se DJ a ki t ap jwe. Epi, bon, te gen anpil plenyen, fanatik yo t ap plenyen, paske e akoz de benn yo potko ka vini. Men, e m panse ke e li pa sòti lakay pwomotè a. Li pa sòti lakay pwomotè a, se petèt m kapab di li sòti nan e staff management e djaz yo. E alò, m pa konnen. E ou menm, ou pral kite comment pa w la, m panse ke li ap enpòtan pou nou menm, e oubyen pwomotè, oubyen moun k ap fè bal, oubyen manadjè yo, pou yo kapab ranje koze yo. Pou korije sa. Fòk nou di w lè, fòk nou di moun yo lè Kadilak ta pral rive sou stage, li te ka petèt anviwon 1 è, 1 è 30, 40 di maten, e Kadilak avèk Bedjine ta pral monte stage, epi e Kadilak, premye bagay Kadilak di, li repwoche pwomotè a parapò e pwomotè a mete yo nan yon otèl ki anviwon 40 minit avèk kote yo t ap jwe a, yo di. E Watson, eskize mwen, e alò, e mwen menm m pran sa an chaj pou m kapab e demanti Kadilak, Kadilak, ou bay manti. E ou konnen ou bay manti. E mwen menm. Non, non, lè w di l bay manti, poukisa? Non, bon, alò Kadilak konnen l bay manti. Nan sans ke mwen di Kadilak bay manti a, Kadilak te la sou, nan entènasyonal la. Se la l te ye avèk Bedjine Kadilak. Men te gen dwa gen yon ti mal antant antre li menm, ou konnen, youn nan bagay pou moun yo konprann tou. Lè djaz la sòti an staff, dèfwa, m te kapab di, atis, m te kapab di, lead vokal yo, gen dwa ap jere sipèsta yo. Te gon ti pwoblèm. Te gon, wi, efektivman. Non, men san m pa dekoupe w, fòk nou di w Kadilak di tou, pandan l sou stage la, fanatik yo nou konnen lè se fi, fi yo pran du tan pou yo abiye, pou yo makiye. Makiye. Sa vle di ou vle fè m konnen ke mekòp Bedjine nan, se Orlando l fèt. Bon, Orlando l fèt. E pa vre monchè. Paske m pa kwè atis la t ap soti depi lakay li tou avèk mekòp li. E pa vre. Ban m di w, Bedjine fè mekòp li depi kote l soti a. Li gen dwa pase yon ti bagay, ou konprann, ti bagay tou piti. Yon ti poud. Yon ti poud, ou konprann. E medam yo k konnen sa, e yo menm yo konn sa, e sa m ap pale a. Men, an tèm ke se pa okenn bagay moun yo ap di se, se, se. M kwè te gen yon ti konvèsasyon avèk chofè a tou, moun ki ta pral chèche yo. Ebyen, efektivman, lè ke m kontakte chofè a, avan ke mwen pale de sa, paske m pa t sou sèn nan, e chofè a fè konnen ke li gen nenpòt inèdtan edmi depi l ap ret tann devan otèl la. Mesye dam yo. Ebyen, sa te vin fè ke moun yo vin parèt an reta. E mwen menm, selon mwen menm. Donk, daprè ou menm, pwoblèm nan pa soti bò kote pwomotè a? Non, li pa soti bò kote pwomotè a. Bon, de tout fason. Alò, Mesye dam yo k ap jere kòmsi pou yo, kòmsi si Disip te gentan rive, kounye a la menm, pou Disip jwe epi menm pou yo fèmen. Ou panse yon bagay konsa? Ah, monchè. Alò, fòk nou di moun yo, se te vrèman yon trè bèl aktivite, yon trè bèl pwogram, moun yo te vrèman enjoy yo dayè, lè nou di w Disip epi Bedjine Kadilak, ou ka konprann kòman anbyans lan te ye. Dayè, nou pral kite moun yo enjoy un petit peu de anbyans Bedjine avèk Kadilak anndan an, ou di, epi n ap tounen. Wi, n ap pran yon ti poz epi pou n al montre piblik la e kòman pèfòmans lan te ye. Vwala, se konsa anbyans lan te ye, medam, mesye, jan w ap gade la, anpil groove, anpil anbyans, moun yo ki t ap enjoy. Men, e pa sèlman fanatik Bedjine Kadilak yo, te genyen tou fanatik Disip, de moun Gonayiv, jan Sousa te renmen di l, ki deplase vin wè Gazzman Koulè sou stage k ap pèfòme. Moun sa yo menm, yo te plenyen tou, piske li te vrèman ta, li te nan 2 zè konbyen di maten, Gazzman potko janm moute sou stage, medam, mesye. Gazzman la, efektivman, ap tann, potko janm moute sou stage. E fòk nou di w sa tou, ki te lage plenyen, Roody. Bon, e pou konsènan Gazzman, m kapab di w sa, Disip, e pa vrèman gen twòp detay, ou konprann, paske Disip fè sa pou l te fè, sa pou l te jwe, fè a, ou konprann, paske piblik la, ou konprann, moutre w ke yo pa gen pwoblèm avèk sa. Paske lè w vin gade kijan piblik la anba, ap enjoy, ap enjoy yo, monchè, m p ap ba w manti, men se youn nan rezon ki fè ke m renmen piblik Orlando a, menm lè ke atis yo rive an reta, men yo la. Nou pral kite moun yo rapidman, Roody, e viv un petit peu de kòman anbyans Gazzman Koulè Disip nan Majestic Event Center a yè swa. Ebyen, rete, n ap tounen. Vwala, se te konsa anbyans lan te ye, jan w t ap gade a, medam, mesye, moun nan se yon foul anraje k t ap enjoy avèk Gazzman, Koulè Disip, moun yo te vrèman swaf Disip lan nan lakou Orlando yè swa. E fòk nou di w tou, se pa t sèlman Bedjine Kadilak epi Disip ki te gen yè swa, te genyen tou, jan n te di w o depa, E Zenglen ki li menm t ap pèfòme sou inisyativ Evens Montréal nan yon trè bèl sware gala. E nou pa gen twòp pou n di piske nou pa t prezan, men kanmenm moun ki te ale fè n konnen se te yon bèl sware ou di. Wi, se te yon bèl sware. Alò, e selon sa ki vin rejwenn mwen, e wi, nou pa gen twòp e deba sou sa nou kapab di. Sof ke e tou lè 2 e event sa yo, se te 2 event a siksè menm. De bèl, de bèl aktivite. Ou konprann? Vwala, se tout sa n te pote pou ou nan ribrik paw la, Kòman sa te ye medam mesye? E jodi a nou sot pale w la de wikenn nan, yè samdi a kòman sa te ye, te genyen Disip epi Bedjine Kadilak sou inisyativ La Belle Restaurant. Epi te genyen tou Zenglen sou inisyativ Evens Montréal yon bèl sware gala. M pa konnen nou di moun yo tout bagay ou di? Bon, m pa, bon, si gen yon bagay ke nou pa di, m panse ke rès la moun yo ap mete l anba comment lan. Efektivman. Paske li ap enpòtan e pou kapab jwenn e feedback yo. Efektivman. Ebyen, pa bliye ke sa se show paw la, ki se Kòman sa te ye. Chak wikenn, n ap pote pou ou kòman wikenn nan te ye. Ou menm ki poko abòne avèk paj la, se peze ti bouton an. Epi nou kase randevou avè w pou yon lòt show Kòman sa te ye. Non pa m se Fana Watson epi Rolly G-Vice. Bon bagay.